boy. Yeah. Fat Beat, wa wa. Yeah. Fat Beat Records. Dèfwa m konn ap mande m pouki m te egziste. Men m wè s on peche, se nanm mwen m ap kondane. Dèfwa m konn ap panse, genlè m te mal ne. M vin pa ka konprann depi m fèt m ap maltrete. Mwen pa ka konprann mwen, ak sa k sal konfonn mwen. M konn dòmi kay moun, jòs yo pèdi fè dout sou mwen. Lè m leve pye m biwo. Bonswa, bonjou, m retounen sou jounal mwen yo e m ap pwofite di Ayisyen frè ak sè m yo k ap gade videyo m yo yon jwaye Noèl, yon bòn ane, ke Bondye beni nou, ke rèv nou reyalize nan non de Jesus ki gen tout pouvwa. Ok frè Ayisyen m yo, bon. E sa m anvi di nou sou jounal la, e m gen nèg, m konnen gen nèg ki pap dakò avè m. E m konnen gen moun ki pral dakò avè m sou sa m pral di yo. Peyi Dayiti, majorite pèp ayisyen an pa konn li. Sòt, enbesil, konprann? E gon pakèt nèg k ap ba yo ti kòb pou yo fè manifestasyon nan peyi Dayiti, pou yo kraze brize peyi a. Konprann? Nèg sa yo, y ap byen vire. Nèg sa yo gen milyon, y ap fè milyon dè milyon sou tèt ti malere sa yo ki pa konn li, ki pa konn li, ki pa ka travay nan peyi a. Ba yo ti bouda mounen, ti mil goud, ti sak diri pou yo kraze peyi a. M ap di yo, gade pou n wè. Men Chin ap voye yon diri plastik ba nou, pou nou bafle, pou nou manje, pou ti malere a manje. Konprann? Vomye nou egle bagay ti malere, nou pou nou egle bagay pou ti malere sòti nan mizè li a, pou nou konbat vye pwodui sa yo k ap antre nan peyi Dayiti, pou nou travay, pou nou travay pou ekonomi Ayiti a krese, grandi, pou nou travay pou pwodui nasyonal krese, grandi, nou pa fè sa, nou oblije vle kraze peyi a, fè manifestasyon, fè pil bagay. M t ap gade sou CNN, konprann, sou CNN, nèg Moris Jan Chal yo pran lari, y ap fè manifestasyon. Lavalas pran lari, y ap fè manifestasyon. Nèg Moris Jan Chal yo di, manifestasyon jiskobou. Lavalas di jiskobou. M ap di nou, m ap di nèg sa yo ki enbesil, k ap fè manifestasyon. Se yon pakèt bann enbesil nou ye. Nou twò sòt, nou pa konn li, ale lekòl. Sa m ap voye di Jude Celestin, Jude Celestin, nèg Lavalas yo. M ap voye di nèg Moris Jan Chal yo tou. Si yo bezwen wè ki jan yo dirije peyi, vini, vin, vin, vin an Swis, vin an Swis, vini, vin an Swis. N ap wè ki jan yo dirije peyi, bann enbesil, bann nèg sòt. Mwen y al lekòl. E pa konsa yo dirije peyi, nou bezwen pouvwa. Tann 2022. Tann 2022 nou pou n poze kandida pou n prezidan. Deja gon moun ki prezidan, konprann? Tann 2022 n a poze kandida pou prezidan. Nou twò sòt, nou bann enbesil. Ayiti gen nenpòt 50 pousan nan popilasyon ki enbesil, ki sòt, ki pa al lekòl. Nou oblije ap ba yo ti bouda mouni pou yo fè manifestasyon kraze peyi Dayiti. Bann enbesil, bann sòt. Ué, e eu vou te explicar pra vocês que tá assistindo meus vídeos no YouTube. Tem algumas pessoas no Haiti, ele é governador, tem Moïse Jean Charles, o nome dele é Moïse Jean Charles, Jude Celestin, tem uma parte chamada Lavalas, aquela parte que faz guerra civil no Haiti 2004, 2004. Essas políticas, ele faz guerra 2004, guerra civil no país de Haiti. Eles que dirigem o país de novo, entendeu? Mas já tinha um presidente que elei por 2017, entendeu? Mas eles. na população do Haiti tem 50% na população do Haiti é analfabeto, que não sabe ler, entendeu? Eles entrar no favela que mais perigoso no país, do dinheiro, da comida, entendeu? Para as pessoas que mais pobres no país, para eles fazer manifestação, porque eles querem dirigir o país. Eles têm mais de 30 anos dirigir o país. Ele nunca faz nada para o pobre, para a população. Ele só faz guerra civil no país. Nunca faz nada para ajudar de ninguém. Já tinha um presidente, 2015, 2016, que chama Joseph Martelly. Ele é cantor. Ele ajuda bastante população, entendeu? Ajuda bastante povo. Os caras que chama grupo Lavalas, Moïse Jean Charles e Jules Célestin, eles fazem manifestação, manda ele embora, para eles ficar presidente. Mas graças a Deus, graças ao nosso Senhor Deus Jesus Cristo, colocar outras pessoas para governar o nosso país. Agora, eles só fazem manifestação para eles governar nosso país, entendeu? Mas eu vou te falar uma coisa, nosso país, Haiti, é um país muito rico. É um país muito rico. Esses governadores que tem só roubar, roubar nosso país, viaja para o mundo inteiro. Nosso governador fala muitos idiomas, entendeu? Mas eles pegou a população por idiota, entendeu? Por idiota. Mas graças a Deus, os Estados Unidos já bloqueou o visto de um que chama Moïse Jean Charles. Os Estados Unidos bloqueou o visto dele, ele não pode viajar. Porque ele só quer quebrar o país para eles, quer governar o país. Esse cara é muito imbecil, muito idiota. Eles falam sobre do Brasil, do Haiti, sobre da ONU, da MINUSTAH no Haiti. Ele quer mandar o MINUSTAH sair no Haiti. O MINUSTAH no Haiti, da ONU, ele se ajuda bastante pessoa na população do Haiti. Ele me ajuda outras pessoas que precisam. Se MINUSTAH sair no Haiti, o Haiti vai pior ainda. Vai igual 2014, vai ter muita violência. Pra mim, eu voto. MINUSTAH tem que ficar no Haiti. Esses caras roubalheiros, ele vem pro Brasil, ele falou pro MINUSTAH sair no Haiti, MINUSTAH trazer doença no Haiti. É mentira. Os caras só dão mentira, não fazem nada, nada pro nosso país. Eles só roubam, dá mentira, entendeu? É isso que eu tô falando no meu canal do YouTube. Se você gosta do meu canal, se inscreve. E já já eu vou fazer mais tradução dos meus vídeos pra vocês. Um grande abraço, que Deus abençoe vocês. Até próximos vídeos. Ayisyen, m ap di nou, ann nou kolabore pou Ayiti ka vini la pi bèl dè Zantiy. Pa okipe nèg sòt sa ki bay pou Moïse Jean Charles la, nèg ki yo bay pou Jude Célestin yo, nèg Lavalas yo k ap fè nou kraze peyi Dayiti. Ou konprann sa m ap di nou, ann fè chenn solidarite. Polis nasyonal, gen respè. E Toma an Frans, m ap salye tout nèg an Frans yo, tout nèg Ayiti yo, m salye nou, ke Bondye beni nou. Voye je dèyè m lan, bleu rouge, la plus belle des Antilles. On love, respect, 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 my brother. Yeah! Mwen di Bondye mèsi paske l fè m pase yon bon ane avèk gras Bondye ki fè m la m ap pale de peyi m pou nèg sa yo k ap kraze peyi Dayiti a. Ou konprann? M ap di, m kontan pou sa Etazini, anbasad Etazini fè l bloke viza Moïse Jean Charles. E pa sèl viza Moïse Jean Charles pou l bloke. E pou l bloke tout viza malandren, nèg sal, nèg sòt enbesil sa k ap bloke peyi Dayiti a. Anben on love, a la prochaine vidéo. Mwen lakay mwen la, w konprann, m lakay mwen, e m fè videyo sa pou nou. M ap di nèg sa yo ki bezwen dirije peyi a, k ap kraze peyi a. Si yo bezwen dirije peyi, konn kijan yo dirije peyi, vin. Vin, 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 vin! Vin pou Frans, vin pou Suisse, Estados Unidos, outros países, pra ver como dirige o país, entendeu? M ap di tout nèg sa yo ki vle kraze peyi Dayiti a, si yo bezwen wè kijan yo dirije peyi, vin an Frans, vin Kanada, konprann, vin an Swis kote m ye a, an Swis, pou wè kijan yo dirije peyi, bann enbesil, bann nèg sòt, mwen al lekòl, ok. Misye konnen, e sa k fè m frekan konsa lavalas la, misye konnen bagay m ap fè yo. Si l te Ayiti, lè m ap bay seleksyon nasyonal la 75 000 dola. Paske mwen, seleksyon nasyonal Ayiti ap vwayaje, mwen lan kaka, m ba l 75 000 dola. Misye konn bagay sa yo. E misye te la. Epi menm jan tou, Lakwa Wouj ap mal fonksyone, Sweet Micky bay 150 000 dola. Yeah. E sa k fè lè m ap pale kaka Lavalas la, m gen dwa paske m se yon nèg ki fè bagay nan peyi a mwen menm. Kolangèt manman Lavalas la ankò. Merde. Yeah, m gen dwa pale kaka. Nou menm nou gen dwa pe, nou gen dwa pè, paske nou pa fonksyone anpil. Mwen, m envesti nan peyi a. Yeah, lontan afè m pa t bon, kounye a tout moun konnen se yon milyonè m ye, lajan k nan mouda m nan, e lajan nou l ye. M envesti l nan peyi a, peyi a an kaka. M di no, enough is enough, man. Enough of that bullshit. Se pou lè jèn etidyan sa yo fin etidye bò isi a, fò yo ka tounen nan peyi yo, al sèvi peyi yo. Langèt manman peyi a. Peyi a ap fè rans la, gouvènman ap voye kaka. Sweet Micky di no, enough is fucking enough. E pou nèg ki pa kontan, li mèt kouri sou mwen. In case you don't know where I live, my address is Boston City, ki jan otèl la rele? Holiday Inn next to the Vincent. Yeah, I be waiting for you, motherfucker. Pa gad Lavalas. Dayè depi Lavalas la ap vin sou mwen, m ap rekonèt li. Lavalas la gon jan lèd anpil. Yeah, fuck, santi kaka. Gèt manman Lavalas. Fuck that shit, man. On nèg gen dwa pè pale, yo pa ka anpeche Michel Martelly pale. Fout fè bagay mwen menm. Fout desann Site Solèy pou m al fè on stad. Stad la ap jwenn sponsò k ap ban m limyè, k ap ban m tribin. Epi yo fout egzile tout moun ki te kontak mwen nan Site Solèy la paske yo mande yo sa Michel Martelly pèdi nan Site Solèy. That's bullshit, man. Langèt manman Lavalas la, langèt manman Jean Bertrand Aristide. Sa k pa kontan kouri sou Michel Martelly. Gyèt manman yo.